Sa pou ka rale kò w chak lè w ap dòmi. Lesly ou fè m wont. M pito mouri, m pap negosye Bondye m nan. Christina gade, ou gen 2 chwa. Swa ou pran remèd la, oswa mwen fini avèk ou nèt. Lesly, pito se ou menm ki fini avèk mwen. Bondye m ap sèvi a pap janm fini avèm. Monchè ou pa gen nen, m apèn sot fè w malonèt epi w leve zago w pou vin devan pòt lakay mwen. Monchè ou konnen w engra anpil. M te pran w pou yon moun, poutan se yon rès mwen w te. Ou te tou pa tchòkò. Si se pa t matant mwen Bèlin, grangou t ap tiye w. Lòk la p ap fè manje pou l pa etire pou ou. Pa santi w jennen pou w ap fè lòk la desepsyon pou yon ti kraze monnen. Monchè ou frekan anpil. Kisa w panse w ye? Hein? Kisa w panse w ye? Ou gen chans m pa t la lè w t ap fè frekansite sa. Mwen menm Michel, tonnè boule m, w ap peye m sa. Monchè gade fout ou deyò nan lakou m nan tande. Kalvè! Kalvè! M wè malè pou ou. An verite w ap peye m sa. Woy Katia! Hey! Ah, ou anfòm menm. Ah, Edgar di m konsa w te vin wè m, m pa t la, epi m potko gon ti tan pou m te fè yon pase wè w vrèman, epi m t ap fè yon ti flannen la, kòm li pa la, epi m di ban m tou rive la, m p ap fè anyen lakay la. Ah, fè chita non. Pran yon chèz. Bon, Katou, ann kite do moun an repo, ann pale pawòl serye. Edgar di m li te wè w te vin kote m nan, ou te trè byen okipe. Sa k genyen menm? Bon, m te pase kote w la, yon bagay m te vle di w. Men m pral di w ou pa bezwen fache. Paske m sonje jan w t ap viv byen ansanm avèk Loveda, jan nou t ap viv, jan w renmen mari w, nou te alèz ansanm avè l. Se rezon sa ki fè m te al lakay ou a. M panse pou yon bagay serye ou t al lakay mwen. Alò pou sa, pou Loveda, pou levo deplase w kite travay pou fè lakay ou pou vin lakay mwen. M panse pou yon bagay serye ou te vini, m panse kèk pwoblèm ou gen nan fanmi w ki fè m vin kote w la, m pa t ap menm pèdi tan m vin la menm anba solèy cho sa. Non, ou pa ka di l pou yon bagay serye, Loveda se nyès ou li ye. Sa k rive Loveda te ka rive konsa tou te ka rive w tou. Ni mwen menm ni Edgar nou pale menm jan, kòmsi nou te fanmi. Men anpil nan nou, nou panse kòmsi se rayi m rayi Loveda, m pa rayi Loveda. E nou ka konprann mwen. Kòman m te konn pale ak Loveda, kòman m te konn mete l sou pye m pou m eksplike l kisa lavi ye. M mete l alèz, m di l kèlkeswa sa k genyen pou l mete m alèz. Pou l ban m yon kou konsa a Katia, ou panse l dous? Ou panse l fasil pou mwen? Yon timoun ou mete l alèz avè w tankou yon bon zanmi, pou l lage sa nan kò l. Mwen pa t konnen Loveda te gen mennaj. Ou panse l dous pou mwen? M p ap ba w manti baz, si m te konnen pou sa w te bezwen m nan, m pa t ap vin la jodi a. Bon, m konprann sa w di a, Bèline. Men ou konnen, nan lavi chak moun merite yon dezyèm chans. Ou ka eseye rele li, pale ansanm avè li, ba li yon lòt chans. Lè se pa ou k ap viv yon sitiyasyon, ou toujou wè l fasil. Lè w pa sou tèren ak lè w sou tèren an se de bagay diferan. Lè nou pa sou tèren nou toujou wè kòman nou ta fè. Kòm m te ka fè gòl sa a, m te ka sesi mete nou sou tèren pou nou wè si se menm bagay. Se yon kout ponya m pran nan kè m wi, li p ap fasil pou l geri non Katia. Ou p ap konprann mwen. M konnen l p ap fasil, men ou kapab ba l yon dènye chans. Li gentan sanw deja. Èske w ka kite li nan lari avèk yon timoun, ou pa konn sa l manje, ou pa konn sa l bwè? Li pa bon konsa. M pa kwè jan w pran bay yo tris lan yo konsa vre. M sur ke Loveda gen anpil pa anba pye l. Surman papa pitit li ap byen okipe l ak tout timoun li ap pi byen pase pase m. Mwen depi lide m frape sou li m tris. Men li menm l ap byen pase ak mari l. Se sa l te bezwen. Se nèg li l te renmen l te bezwen lavi granmoun. Li pran libète l. M pa gen pwoblèm. Mwen m ret ak chay lawont mwen. Kòman tout bagay ap mache? Ah nou la, piti piti n ap gade. Konnen n ap swiv peyi a, ou wè kòman peyi a ye. Nou te lekòl menm kote, mwen konnen kapasite w. Lè m ap sove ti mwayèn 5, se lè w ap premye nan klas la. Debòte, ou konnen lavi yon fi pa fasil. Ou ka devye a nenpòt moman e tonbe a nenpòt moman. Men moun tankou w yo, m konnen se konbatan ou ye. Toutan gen ti souf, ou p ap sispann batay. Debòte, ou konnen tout bagay. Ou konnen tout plan mwen te gen nan tèt mwen e tout vizyon. Sa m vin mete m a zewo. Franchman, mwen pa wè kisa m te kapab fè. Ou imajine byen yon moun ki pa manman w, ki pa papa w, ki t ap peye fakilte pou ou. E gad kounye a, gade nan ki malpwòpte m mete tèt mwen. Franchman, Depòte, mwen se yon veritab desepsyon. Non, Loveda, ou pa ka pale konsa. Sa rele enkonvenyan, se jis yon aksidan, sa pa vle di lavi fini konsa. Gen moun ki t ap gentan fè lèd deja, swa yo t ap nan vòlè, swa nan vann kò yo ak nenpòt moun, men ou menm ou kenbe dinite w, sa merite anpil respè. Ah non Berline, jan w panse Loveda ap byen viv la e pa vre ditou. Dènyèman m t al kay Loveda, humm, e mwen k pou ta di w nan ki sitiyasyon Loveda ap viv. Mwen menm, si mari m t ap dakò m te ka pran Loveda m mete l lakay la ansanm avè m. Bagay yo pa fasil ditou pou li. M ta eseye w eseye panse sou sa, gade sa w te ka fè pou li. Antoulèka Depòte, rayi chen an di dan l blan. Si matant Bèlin pa vle wè m kounya, li fè anpil efò pou l te edike m. Loveda, mwen ta renmen ede w. E se t ap yon plezi pou m ta retire w nan sitiyasyon sa. Mwen raple m ke gen yon zanmi ki te di m ke li bezwen yon moun pou l te ba l yon travay. Mwen pral eseye diskite ansanm a li menm, epi m ap bay nimewo w. Dakò, pa gen pwoblèm. Nan moman an, sa m jwenn m a fè. Katia, w konnen w se yon zanmi m apresye anpil. Men si chak fwa nou rankontre konsa pou w foure ponya nan kè m, nou ka pa janm wè ankò. Pase bagay Loveda sa pa rete m byen non. Sa w gade w ap wè m megri, m depafini sou pye m. M ta renmen ede w avèk pwòp mwayen mwen genyen, e menm si se pa gwo, men m panse kanmenm l ap kapab fè yon bagay. Paske nan sitiyasyon ke ou ye jounen jodi a, m panse ke l ap enpòtan. Se m ba w yon bagay ke ki kapab ede w ansanm avèk timoun nan. Sa pa anpil, men m panse kanmenm l ap kapab fè yon bagay. Dakò, mèsi anpil wi Depòte. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil Depòte. M panse avè l, m te renmen l anpil. M toujou renmen l. Men kè m mal pou geri, e pa fòt mwen. M panse w te ka konprann mwen. Men se paske m zanmi w Bèlin. Ou panse si m pa t zanmi w m pa t ap vin kote w pou m ap eksplike w jan Loveda ap viv? Li pa bon. M konnen sa l fè a li fè w mal se vre. Men kanmenm, eseye repanse pou li. Paske sitiyasyon l ap viv la li pa fasil ditou. Antouka m pa ka pwomèt ou anyen. Paske kou a di anpil. Kou a di anpil. M konn sa. M vrèman dezole. M konn sa. Men eseye. M anfòm, m anfòm, trè byen gras a Dye. M t ap pase nan zòn nan la, m rive la pou m wè kòman nou ye. Kòman tout bagay, tout bagay anfòm? Monchè Johnny, nou trè byen gras a Dye. M panse w travay menm kote avèk Nesly, ou konn kòman tout bagay ye deja. Wi, li esplike m tout bagay vrèman, ou konprann. Men m ta renmen konnen poukisa w pa vle pase remèd la. Se yon remèd li ye, ou ka pase remèd la. Ebyen Johnny, se fou w fou oubyen w sot bwè kleren? Ou konnen se moun legliz mwen ye, ki tenten w ap pale la? Bon, madan Nesly, konbyen tan maryaj ou gen avèk Nesly? Sizan maryaj? Imajine w, sizan maryaj ou gen avèk Nesly, w al lopital, w ap priye nan sa w kwè yo, anyen pa janm tonbe. Se pa ti nèg k ap pran sa nan men w. Finalman, bay nèg la chans li. Kisa w vle di pa la, bay nèg la chans li? Nòmalman, nou toulède ta renmen gen yon timoun nan relasyon an. Ou konprann? Remèd fèy pa vle di remèd bòkò. Epi sa pa gen anyen pou wè avèk fwa relijyez nou. Johnny, w ap tande m? M ap tande w, m ap pale. Nesly se premye inik nèg mwen frekante nan vi m. E m pran anpil imilyasyon pou li. Tout sa m ap fè, m toujou envite Bondye. Si nou poko ka gen timoun, se paske m poko merite l, oubyen Nesly poko merite l. M ap toujou rete nan lapriyè, paske pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Lè Bondye di wi, pèsòn pa ka di non. Antoulèka madan Nesly, mwen pa ka di, mwen pa ka di gran choz. Tout sa w vle w goumen pou li. Yon ti remèd pa ka chanje anyen nan volonte Bondye. Talè, pa gen anyen nan frijidè a? Yon ti dlo, yon ti bagay, pa gen anyen nan frijidè a, ta ban mwen silteplè? Mèsi. Kamarad Nesly, pa gen pwoblèm. Kòm se sa w vle, se volonte w. Sa vle di m te jis ba w ide a, m te jis esplike w tout bagay, se sa w vle, pa gen pwoblèm. N a pale, kòm Nesly se baz mwen, n ap toujou pase la, n ap toujou wè. Ebyen dakò Johnny, pa gen pwoblèm non. Dakò. Mèsi anpil. M kontan wè w. Dakò. Dakò. Demwazèl sa k pase w anfòm? Kòm se wikenn m rive la avè w, sa w deside? Gad yon ti gason soumoun mesye. Li pa menm mande m epi tou li vin anfale l anba fal mwen an. Ou wè m sanble a stil de moun sa yo? Bon, sa m pa konnen. Anpil fwa zaboka yo konn bèl men m deja okouran. Pale vit. Ti malandren sa yo depi yo wè fanm yo toujou sou koze. Epi bouch yo sal bay sa m pa konnen. M pa jan de fanm sa yo tande, gwo soulye. Retire kò w la, sou rad sa yo e sa k fè m rayi w a wi. Langaj ou tankou lapapen ki mal kuit. Mèsi mesye. Mete m atè tou dousman ok. Antouka si w sonje ide m ap tann ou paske se sou katye a nou rete m espere ke yon lè n ap pase kanmenm. Antouka manman m ap tann ou, m espere yon lè bonjou k ap pou mwen kanmenm. Nesly, kote w te ye lè sa w rantre? Christa kite m reponn tande. Bon w pati w kite m lakay la, kounye a w rantre tou sou epi w ap di moun kite w an repo? Se konpòtman konsa pou moun legliz genyen? Christa, M dwe gete a mare bon. Dat ou pa dat ou pa legliz la mwen pa konn sa legliz la pa pou ou. Nesly, m panse nan sitiyasyon nou ye la, sèl lapriyè ki ka ede n. Epi lè sa twòp, sispann pran vye konsèy nan men zanmi. Christa, Aprè vye konsèy wap pale a Christa, si w te pase remèd la, kè m tap kitan kontan deja. Bon, pou ou panse se pase remèd la ki tap fè kè w kontan? Wi, paske remèd la, remèd la te ka fè anpil bagay pou nou. Non, remèd la pa ka fè anpil bagay. Sa, moun ki ka fè anpil bagay la, sèl Bondye ki ka fè l. E sèl Bondye ki ka fè kè nou kontan. Paske sa lòm bay, bagay pou 2 jou. Hey, hey, hey. Ou sonje m te di w deja, dat m wè w al legliz w ap priye pou yo m pa janm wè kisa l fè pou ou. Mwen gon konfyans nan sa Nesly. Paske Bondye m nan pap manti. Li di nan pawòl li, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou yo soti bon. Ann al kouche tande. Fè m santi w pa nòmal. Kisa lage m. Ann ale, ann ale, leve. Lage m Christa, lage m. Lage m Christa, lage m. Lage m Christa, lage m. Lage m, lage m. Bonswa, se kiyès silvouplè? Kiyès? Dave, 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 m pa raple m Dave non. Dave, ti gason ki te ede w la lè w te tonbe a. Ah, kòman w ye? Wi, tout bagay anfòm wi. E pou ou? Ya, vrèman vre, m te ba w nimewo m nan men w pa t janm rele m. Poukisa? Mwen menm ki pou di w mèsi. Paske se yon gwo byen w te fè pou mwen lè sa. Oh cheri, pa w gade m konsa, w ap fè m timid wi. Ou se yon nèg ki gen anpil kalite. E mwen m toujou wè m se fanm ki pi gen chans ki gen nan mond lan. Ou vrèman bèl cheri. M pa konn kòman m te ka eksplike sa, lanmou m gen pou ou. Waw! M santi m se yon moun beni. Mwen menm tou m ka di m se yon moun beni cheri. Paske m konnen m se yon fanm ki gen anpil defo, ki trè difisil. Men ou toujou konprann mwen nan tout sans. I love you. Pou mizè ke ou te fè m pase, epi pou kounye a pou e ou k madanm mwen. M te fè w pase anpil mizè cheri. Jisteman. Lè w pral nan dlo, sa k pi bèl la nan istwa a, se lè w pral nan dlo. Bon pije nan men w. Hein? Ou te renmen fè jako pye vèt. M te konn ede w. An verite lè w ap raple nan pase, ou te yon bon jènjan tou. Fò m admèt. Pase menm mwen avan, M te di, ah, kote m pral ak ti mesye sa, m tou kout deja, gade wotè mesye a, kote m pral ak mesye sa. M tèlman te gon jènjan ki te fou sou ou, lè m damou m pa konnen. Ah, jiskaprezan. Jiskaprezan m jènjan cheri. Ah, san manti. San manti, non, pa gen, pa gen jwèt nan bagay. nou bezwen konnen kijan n ap fè pou nou ka jere afè Lovda a. M ap vini, pa. Oh! Chabine kote w prale w ap mache sou pwent pye konsa epi kounye a si je m pa tonbe nan je w la kounye a ou t ap sòti ou pa bezwen di m w ap vini ou mèt sòti ou gran epa ou granmoun kay la. Non pa deyò m prale m t ap di w sa wi. Deyò w prale epi w ap mache sou pwent pye si je m pa tonbe nan je w la epi vini kòman w ap pran lari sa la. M pral pral dèyè nan lakou an wi. Ou pral dèyè nan lakou a epi se sou pwent pye pou w ap mache pou vini la. Cheri! Cheri! Wi bebe! Vin m ba l ou. E Chabine vin vin m ba l ou menm. Cheri pou Chabine m rele w la. Pandan m chita la m ap gade televizyon la epi m santi yon bagay k ap pase la e pa Chabine m wè k ap mache sou zong pye la. Se yon lide k di m voye je nan pòt la la m wè Chabine k ap sòti sou zong pye la la epi lè je m tonbe nan je l se la l ap di m l ap vini papa. Cha, kote w prale? Deyò m prale manman. Men ou ta mete yon rad konplè sou ou Chabine pou al deyò a. Men pa lwen m prale. Menm ke sa Chabine, ou pa konn moun w ap mache toutouni. M pa ka di w met sa sou ou tou pral deyò cheri. Sa sa vle di? Hein? M pa wè l gen anyen. Men pa de rad ki anndan Chabine e sa w chwazi a, se pa pou met anndan kay la Chabine lè w fin benyen pou pran van. M pa vle w sòti avèk jan de rad sa yo sou ou. Men m sòti avè l ankò menm. Chabine, vin chita bò kote mwen pou nou fè ti pale ansanm. Chabine pitit fi m, si w wè m ap rele dèyè w konsa, manman w ap rele w dèyè w, tanzantan n ap fè nou fè ti pale ansanm avèk ou, se pa paske nou rayi w. Jounen jodi ou p ap konprann poukisa n ap rele dèyè w konsa. Men demen si Dye vle, se vini w ap vini, ou gen pou w konprann. Paske wè deyò a, li pyeje. Gon bann jenn gason, se malfini yo ye. Se kote y ap chache pou yo poze. Si ou menm, jan w ap sòti deyò a la, se ou menm e se rale w ap rale sou ou. Ou konprann? Alò m pa ta swete pou fache, men se wòl nou antanke paran pou nou voye je sou ou e pou ou kapab demen paske kèlkeswa sa w vle mwen menm ansanm avèk manman w n ap fè sakrifis la. Sonje sa m di w m pwomèt ou. Sa w vle aprann nan, nou prè pou n fè sakrifis pou nou aprann ou. Men yon sèl bagay, si w fò w kenbe tèt ou pou moun pa derespekte w. Ou konprann? Èske se pa vre cheri? Wi cheri, ou byen pale. Sa papi di w la e vre. E sa m di w la, mwen sèl kòm pitit fi nou genyen, se ou k pou fè nou kè nou kontan, se ou k tou k mete tristès nan lavi nou. Egzakteman. Paske w se bèl timoun, gras a Dye m pa fè lèd timoun. A wi cheri? Non, non, fanmi an bèl answa. A wi cheri, m gon bèl ti pitit fi, sa vle di bèl pitit fi sa m ka di, ou se tout pou nou. Ou se kanè bank nou, tout sa nou gen se nan ou nou envesti l. Ou konprann sa m di w lan? E si w wè m pa gen, m ka di m pa gen yon avyon kounye a la, se ou menm. Tèlman m envesti lajan, e pa yon blan pitit konsa lè fini pou mwen pou kite jèn gason ap betize avè l. Pa vre cheri? M swete w tande manmi, tande papi. Pa fè kè di men Steve, pou w kapab yon moun nan sosyete a. Tande sa m di w lan? Jèn gason kounye a yo, yo pa bon. M swete lè w ap sòti, abiye w konvenableman. Abiye w byen. Paske jan w mache se konsa moun nan gade w. Se sa m di w lan, abiye byen tankou sa. M pa gen pou w mete yo nan pou w fin benyen w lakay ou ak manmi papi, ou nan chanm ou ka mete yo. Men pou pran lari an m pa vle cheri. Ok, m pap mete yo ankò pou m sòti. Tande manmi. Papi m pap fè sa ankò. Ah dakò. Konnen nou renmen w anpil. Nou renmen w anpil tande cheri. Dakò. Dakò, al nan chanm. Dakò. Mwen al repoze w. M pap sòti ankò non. Dakò, ale repoze w al nan chanm ou etidye. Ou konprann cheri? E Chabine, li se yon timoun li ye. Se nou pou voye je sou li nan kay la. Ou konprann? E pafwa, ou lè w nan kwizin nan, fò se veye Chabine. Paske si m pa t chita la, Chabine t ap pran lari a nenpòt kòman. Ou konprann? Oh papa, si se mizè pa bay, kafou pa jwenn. Go! Sa vle di timoun nan, Bondye ban nou l, e Bondye, gras a Dye, Bondye ban nou bèl pitit fi jan w di. Gras a Dye. Èske w konprann? Sa vle di n ap fè tout sa k depan de nou, e fòk nou fè pote anpil siveyans paske lè w wè timoun nan koumanse anba laj konsa, li gen foli k pran l. Èske w konprann? Sa vle di se nou menm antanke manman tou, paske pafwa gen kèk bagay li kapab vle pale ansanm avè w, li pa pale ansanm avè w. E fè toujou alèz ansanm avè l, pa fè l pè w, toujou fè ti konvèsasyon ansanm avè l, pafwa pran wòl manman, pafwa pran wòl de zanmi tou, konnen nou pa ba l lòt zanmi, pran wòl zanmi, pran wòl manman pou n kapab jwenn li, afin ke lè l gon moun k ap pale ansanm avè l pou l pa jennen, pou l ka esplike w sa. Ou konprann? M konprann tout sa w di yo, men ou menm tou papa, e antanke papa, m swete ou pa fè l twò pè w tou. Konprann sa m di w, pa fè l twò pè tou. Toujou mete w alèz ansanm avè l. Petèt si se te mwen ki te chita la, l t ap pale avè m. Se paske l konnen l kapab di w sa epi w fache, ou pale anpil, sa fè l ap sove pou l ale. Ou konprann sa m di w lan? M swete w pa fè l pè w, dèfwa fè ti rele l, pale avè l pèsonèl. E pa sèl mwen menm etanke manman e ki gen dwa kòmsi m te ka di yon zanmi pou li. Mwen menm tou sipoze yon zanmi, paske se sèl li menm, li pa gen sè, li pa gen frè. Ou pa gen pwoblèm cheri. Ou konprann sa m di w lan cheri? N ap jere sa. Dakò, mèsi anpil. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Kòman t ap fè sa pa fè? Mèsi anpil. Dakò bebe. Si m ap sèvi w, m pa ka gen yon sèvis nan men w, m ap boule w. Anben, de bagay sa yo vin avè w la, se ou k ap vè. M pral mete yo la, sou non w k ap vè. E m konnen dat la pa ka pase pou sa pa fèt. Mwa pa ka pase pou travay sa pa fèt. Si li pa fèt, konnen se m ki te fè travay sa. Vin ak de bòt djan sa yo. Ak de bòt djan sa yo, m ap kwaze yo la. Paske m konnen kalvè, li pa ka pa bose. Li pa ka pran l bose menm, men depi bose fò li pran. Anben la, men travay la sou kont nou, si nou pa ban mwen, konnen si m pa sèvi nou ankò. Poutan m ap sèvi la, m pa ka gen sèvis nan men nou.